Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè n ap gade ti videyo sa. Byenveni sou chanèl Hit la kay Hit la. Jodi a m vin avèk yon nouvo videyo pou ou kote ke videyo sa li menm li pral pale ou de anpil aktyalite nan mond lan. Aktyalite ke m vin pale nou jodi a, m panse ke tout moun konnen l, se yon maladi ki fenk dekouvri ki se kowonaviris. Anpil moun panse ke ki gen chanèl YouTube e ki gen Google, ki gen lòt aptik ke y ap itilize. M ta renmen pou nou tout pran san nou pou nou gade ti videyo sa jiska lafen pou m esplike nou ki jan de pwoblèm maladi sa menm li pote nan mond lan. Gade videyo a jiska lafen pou ka konn tout detay de kowonaviris. Tout sa k pral pale yo se laverite pou ka konn tout. M ap retounen apre kèlke segond pou m ka vin esplike ou detay yo. Ok ok mwen retounen. Bon, jodi a m vin esplike ou nou sa jodi a. Kisa ki kowonaviris? Ebyen kowonaviris se yon maladi ki te fonde depi an 2002. Maladi sa te soti answit de an Chin, kote ke yo konn vann anpil vye bèt e anpil vye bagay, chouchòl, vye koulèv, pakèt vye bèt. Ok, anpil moun te konn ap achte lan mache sa, e pa jou mache a konn ap vann plis se 100 pou 100, anpil moun konn ap fè kòb. Ebyen an 2014 ke yo te vin fè premye dekouvri mache sa, ki se te vini avèk yon move maladi, yo te vin deklare mache sa ki te vin ak tout siksè de maladi, ni kolera, ni ebola, tout maladi sa yo te vin soti nan answit de mache sa. E maladi sa k rele kowonaviris nan tou, li te vin soti answit de tèt mache sa tou, pati 2019 lan la. Paske maladi sa se pa yon maladi ki te la kounye a, se yon maladi ki te la depi lontan, lontan. Sa pa bliye, maladi sa kreye depi an 2002, dekouvri l an 2014, paske se yon maladi ki te la lontan. Ou menm, ou gen dwa pa t chwazi pran l, se gras Bondye pou di mèsi. Ebyen, maladi sa li menm, li menm li dekouvri an 2019 sa la, e 500 000 moun te gentan genyen maladi sa an Chin, te kontamine ak swit de yon mache ki rekòmande pa yon swit de gouyeno, kote ki gen anpil pakèt bagay moun ap achte nan mache sa. E la, menm chouchòy ke ou jwenn achte la, pakèt vye vyann koulèv, pa gen kalite vyann ke ou pa jwenn la achte. Ebyen, lè polis te vin dekouvri mache sa, vin sispèk se akoz de mache sa ki fè moun te vin ap pran yon seri de maladi an, yo te vin kondane mache sa an reta kounye la. E maladi sa li menm, li gentan kontamine majorite peyi ke n ap viv nan moman sa, majorite tout peyi sa yo gen maladi sa ki rele kowonaviris la. Konbyen peyi w ap jwenn ki efekte avèk maladi sa? Plis ke 25 peyi efekte nan afè kowonaviris la. N ap gade Brezil, an Chin, lòt kote Lafrans, Alman, ki se Kanada, Repiblik Dominikèn, tout peyi sa yo efekte nan afè kowonaviris la. Kowonaviris la, premyeman, li pa pran w konsa, fò nou fè anpil atansyon avèk sa n ap manje yo. Paske kowonaviris la, ou ka pran l nenpòt ki jan. Se pou sa ke yo rele l kowonaviris. Pa egzanp, menm atè ke w ap drive ou ka pran kowonaviris, paske se pou konn kijan ke w ap pwoteje w answitman w ap sot nan twalèt, ou sipoze lave men w, fè tout aktik ke w te gen nan afè de kolera a, se menm aktiktik sa yo ke li menm li pwosede pou ka itilize. Se yon sèl bagay, li vin di plis pase kolera, paske li menm, menm touse moun nan touse, depi li genyen l, ou pran l. Se yon afè de konsa. Ok, fò nou fè anpil atansyon avèk tout sa ke n ap fè. Nou wè yon moun nou pa rekonèt li, pa kouri ba l lamen konsa e pa kouri anbrase l konsa, se yon fason pou w ka evite maladi sa. Pou w pa pran maladi sa, chak maten w benyen e anvan w manje ou sipoze lave men w ak savon klowòs e lè w ap fè manje toujou pa bliye mete bikabonat, mete yon ti degout klowòs pou w kapab evite enfeksyon sa. Paske maladi sa se yon enfeksyon ke l ye, paske se lan vyann ke n ap manje yo ke l vini. E ou menm tou ki ap manje vyann poul, ze, bagay sa yo fò fèt atansyon avèk yo. Konn kijan ke yo ap kwit yo, se yon fason pou yo byen kwit, pou yo pa kri. Se paske lè w manje maladi bagay sa yo, li vin pèmèt ou pran maladi sa rapid. Menm diri ke w ap kwit, fò diri an byen kwit, e mayi ke w ap manje, fò mayi an byen kwit. Ou bat farin nan, konn kijan ke w ap bat farin nan. Si w te konn bat li ak men w, m ap prefere w di w moun pa bat farin avèk men w, toujou bat li avèk yon kiyè, se yon fason, e byen lave kiyè a. Si w ap bat li avèk men w, kon jan w lave men w ak byen, byen lave avèk klowòs e byen savonnen men w, se yon fason pou mikwòb pa rete nan bagay ke w pral manje an. Ok, tout e atansyon sa yo fò nou fè yo, paske ou fò konnen maladi sa poko gen trètman. Sa apati de 1 an, yo ka jwenn trètman pou sa k rele kowonaviris la. Kisa maladi kowonaviris lan ka fè w? Lè l pran w, li premyeman li ba w yon grip osinon ba w yon fyèv, e nòmalman tou li ka ba w yon tous. Se fason detekte l ka pran w nan senti, lè l vini li pran w pi mal, li pran w pa yon senti osinon l ba w fyèv. Ok. Si se yon timoun tou, m kapab di w timoun nan li pa jwe ak timoun paske lè l pran se timoun se tiye l tiye w yon fason. Men si se yon jèn gason tou, li ka pran w pa yon tous ou yon grip ou vle li detekte w toujou, men w ap dire toujou, ou ka fè yon semèn ou 2 semèn, ok. Yon semèn ou 2 semèn. Men si se yon granmoun, granmoun, m panse di w ke li p ap dire lontan. Sa, maladi sa, se pou sa ke mwen menm nan atitid pa m nan m rele l fin du monde. Paske de tou an tou, n ap gade ke chak ane k rantre, ane 2019 la, nou atenn pran 2 mwa nan ane an, nou kòmanse ap pran tout efek sa yo ladan l. Se pou sa ke tou, fò nou fè anpil atansyon ak sa ke n ap pwodui nan moman sa la. Se pou maladi ou ka pran konsa. Maladi sa, li pran l, ou ka pran l se kote moun nan soti an, kote l fèt la, se si yon moun soti la, li estène devan w, li touse devan w, so m panse ke ou kapab pran maladi an fasil. Evite ba moun lanmen ou pa rekonèt, e evite anbwase moun menm si w te rekonèt li nan ane sa. Menm moun anndan kay ou, li kapab genyen l, li enfekte w tou. Fò w fè anpil atansyon. Se pou sa ke lè w wè moun nan lari, menm si w te kolòn li, trè atansyon, ou sipoze ba l pye w tankou ba l men w. Ok, fò nou fè anpil atansyon avèk sa yo. E evite de anbrase moun, moun ou pa rekonèt, e yon moun ou pa rekonèt tou, pa kite l touse devan w. E lè w ap touse toujou, pa bliye, toujou gon ti twal oubyen menm kòl mayo, toujou mete l bouch ou anndan, ou estène oubyen ou touse, osinon baye, osinon ke ou itilize menm men w, fò w fè atansyon avè l, depi men w sal, fò w pa mete l devan bouch ou, se yon fason pou w ka diplike maladi sa, paske maladi sa se yon viris li ye, se yon enfeksyon li ye, ou ka pran nenpòt ki jan, fò nou fè anpil atansyon avèk maladi sa. Ebyen, fò nou ka konstate, si nou menm k ap travay sou YouTube, nou ta tande YouTube bouke pou kèlke mwa, kijan n ap santi nou? Se pou sa ke fò nou fè anpil atansyon avèk maladi sa. Jere timoun yo, ti bebe yo, pa kite yo atè, pa kite timoun yo atè, e ou menm tou, lè w sot nan travay, gon jan pou ye pou pa antre sou timoun nan. Sitou pou lapli, semèn lapli sa la, lè w pran fredi, ou pa konn ki efè ke w vin avè l nan fredi an. Se pou sa fò w fè anpil atansyon avèk timoun ou ke w ap leve, paske se timoun nan ki pran l, li p ap ka gen ase fòs pou li kenbe maladi an. Ok, se pou sa ke fò nou fè anpil atansyon avèk timoun yo. Pwoteje timoun yo, se yon fason pou nou pa kriye demen si Dye vle. Paske m panse ke maladi sa li pa vini pou griyen dan, li vini pou serye. Paske tout maladi w ap wè k pase, se yon maladi ki pi atache e se yon maladi anpil moun sezi, se yon maladi ki gentan fè 100 pou 100 lan tout mond lan. Paske si yo di w kantite mond sa yo, 25 peyi ki t ap gen lan mond lan, e plis ke 25 peyi, se yon maladi ki pa vin pou jwèt. Ok, fò nou fè anpil atansyon avèk de sa ke n ap tande, se bagay ke pou nou fè atansyon. Ok. Ta swete nou tout pran videyo sa, pataje l avèk tout zanmi nou genyen, pou yo ka dekouvri ki aktik ke maladi sa li menm li ka ba w. Mèsi dèske w te rive nan fen videyo a. Si vrèman ti videyo a te enterese w, se pa bliye ba l yon like epi pataje l avèk zanmi yo pou yo tout ka dekouvri avèk chanèl YouTube sa. E pa neglije ba l yon grenn abòne si w renmen travay la e pa bliye envite w zanmi w rapid vit fè l kounya la pou yo ka abòne avè l tou, se yon fason pou w ka ede nou vanse plis. Bye bye tout moun, n ap wè nan yon lòt ti videyo ki se Hit Lakay Hit.